Bon lizay ak nou tout. 12 janvye 2010, 12 janvye 2023, sa fè deja 13 an depi yon tranblemanndetè te pase. Li te kraze anpil kay, li te mennen ale anpil moun. Jounen 12 janvye 2010, se te yon jounen ki te vin montre pa gen diferans ant Ayisyen. Ki di Ayisyen nwa, Ayisyen milat, Ayisyen boujwa, Ayisyen malere, Ayisyen entèlektyèl ak Ayisyen iletre. Nou tout te montre konsolidasyon nou pou nou youn te konsole lòt, pou nou youn te voye je sou lòt. Kontinye konsolidasyon sa a. Konsole nou, sila ki deja ale yo deja ale. Konsole nou, konsolide nou pou yon lòt Ayiti tou nèf. N ap bezwen tout Ayisyen pou Ayiti tou nèf la. Mwen salye nou, nou tout sila ki te pèdi kay, ki te pèdi manman, ki te pèdi papa, ki pèdi yon manm nan fanmi nou. An nou konsole nou. Se te Richby Augustin ki te pote mesaj de konsolasyon sa pou nou atravè AEP. Au revoir.